Matla sa se mesye Gilbert. Ban m gade non misye byen. Se Gilbert. Se sa, ki voye matla sa. Misye te akonpanye matla avèk 1500 dola l te bay dam nan pou pran. Ki kote nou dòmi? La. Nou dòmi la? Wi. Oh, nan kwizin nan? Wi. Oh. Nan kwizin nan nou dòmi. Anben, nou pral bon. Kay la gentan fin fèt, pa vre? Wi. Ok, sa se la moun yo dòmi nan moman kay la kraze a. Èske nou wè moun, mezanmi? E si n ap gade, sa se fouye dife. Wi. Yo met fouye dife yo nan kwizin nan yo dòmi. Malere. Ok? Lè sa vin byen pran fouye dife a pou moun yo wè. Yo pa panse e manti n ap bay, men li, ok? Sa se fouye dife moun yo, men kabann nan nan moman kay la kraze a. M remèt ou lajan. Men li nan anvlòp, m remèt ou l, men li, ok? Sa se rès lajan ki rete. Ok. Ok, kenbe y manmi. Ok, sa se matla. Matla sa se mesye Gilbert. Ban m gade non misye byen. Se Gilbert. Se sa, ki voye matla sa. Misye te akonpanye matla avèk 1500 dola l te bay dam nan pou pran. Ok, kòman nou ye? Nou anfòm? La m lakay manmi an ke nou t ap fè kay la pou li a. Manmi, vini non. E, kòman w ye manmi? Kòman sante a ye? Nou bon? Vini non, mèt vini cheri. Wi, mwen trè byen. E, kay la, kisa k rete pou kay la fini la? Tout bagay anfòm? Vini non. Ok. La, sa se manmi an. Manmi, kòman w ye? Ou anfòm? Wi, ou mèt vini cheri, ou mèt vini, vini cheri. Ok, la, e, moun nan dyaspora te voye lajan pou nou. Wi. Pou nou te fè kay la pou ou. E aktyèlman la kay la fini, pa vre? Wi. Sèlman ti agreyay tou piti k rete, mete silotèks, bon. Ok. Anfèt, nou menm nou poko janm di n ap fè yon bagay epi pou n pa fè l. Ayisyen gon mòd depi moun nan se jèn gason l ye oubyen w se ayisyen, yo pa pran w oserye. Men mwen menm m di non. Fwa sa fòk gen moun nan peyi a nou ka fè konfyans, fòk gen moun tou nou ka pran oserye. Se pa tout moun depi nou wè moun nan kòmsi se moun ki sou koripsyon, se tout moun ki pa bon non. Gen kèk grenn moun an Ayiti ki bon. Ok? E m ap mande w silvouplè, an vèti de tout sa m fè, tout travay mwen yo, tout transparans m fè nan videyo m yo, e ou wè m bay rezilta, e rezilta pozitif. Poukisa w pase sou videyo, w gade videyo a, ou pa follow paj la? Poukisa w pa abòne avèk paj la? Hein? Kisa pou m fè ankò? M ta sipoze gen plis follower, plis moun k ap swiv mwen. Men ou konn youn nan bagay, gen moun ki pa konn ki kote pou yo follow paj la. Si w pa konn ki kote pou follow paj la, gade anlè tèt videyo a, w ap wè yon ti ekriti tou ble. Swa li ekri suivre oubyen li ekri follow, gade, w ap peze l epi w ap follow paj la. Gade anlè tèt videyo a, w ap wè yon ti ekriti tou ble li ekri suivre oubyen follow. Peze l epi w ap follow paj la. Manmi, ok, e sa se lajan m pote ankò. Wi. Èske nou wè moun yo? Wi. Sa se lajan mwen pote ankò. Men pa bliye gon dezyèm gwoup moun ki te voye lajan. Wi. E m ap di nou silvouplè, tout sa ki achte ki fè kay la la, m pral fè yon ti vizite yon lòt moman ak manmi an. Se Port-de-Paix nou prèske achte tout bagay yo, pa vre? Sèlman kèk ti grenn poto nou t achte, e anviwon 5 poto n achte isit la. Avèk premye koup tòl la tou. Apre sa, majorite bagay n achte, se Port-de-Paix n achte l. M ap tou bay yon rapò de tout sa m achte. M ap tou bay yon rapò de tout sa, e de tout sa m achte nèt avan menm ke m al vizite kay la. Paske bagay yo se transparans yo ye. Sa n ap fè a, n ap fè l nwa sur blan. Jan yo te di l la. Oh, kot bidjè menm? Kot bidjè ekri la? Hein? Ok, bidjè. Ok. Nòmalman, avan menm ke m site, avan menm ke m site karakteristik bidjè a, ban m voye yon gwo salitasyon pou moun sa yo ki te voye sipòte nan dezyèm vèsyon an. Genyen Pedro, Pedro Classe Muis ki voye 50 dola pou ou. Genyen Augustin Berry Islande ki voye 100 dola. Genyen Denis e Akisa ki voye 50 dola. Genyen Sèvant de Dieu. Moun sa, lè m di Sèvant de Dieu a, se paske l pa vle m site non l, li di pou m di Sèvant de Dieu. ki voye 25 000 goud. Genyen Jermy César ki voye 70 dola ameriken. Genyen Jezila Jean ki voye 50 dola. Genyen Gentia Augustin, Gentia Augustin ki voye 45 dola. Epi genyen Babou Volma, moun sa se jis Jeremi li ye, li voye 5000 goud pa moncash. Gen Vanessa Chery ki voye 44 ewo, asireman se Lafrans moun sa ye. Lajan sa yo m site la, non sèlman gon pati nan sa la, epi se avèk lajan sa yo tou nou achte. Èske n la? Nou mele premye vèsyon lajan ak dezyèm vèsyon lajan plis rès lajan sa a ki rete la a. Se avèk lajan sa a nou achte, medam e mesye, tout sa ki fè kay la la a. Èske n ap gade? Tout sa ki fè kay la la a. Kounye a, ban m al di nou egzakteman kisa n achte. Paske tout sa n ap fè, n ap fè l avèk transparans. Oke? Pou si nou pa tounen la ankò, pou moun pa di nou te sesi, nou te sela. Oke, ann ale nan bidjè. E bidjè a, kòman bidjè a fèt la, medam e mesye? Men bidjè a. Oke. Nan bidjè nou genyen, nou gon bidjè ki chapante konsa. N achte anviwon 4000 dola planch. N achte anviwon 4000 dola planch. N achte dans un premier temps 700 dola klou. Apre sa, yon dezyèm moman, klou vin fini, n achte 1200 dola klou. Pou pote ni klou, ni planch, soti Pòdepè, nou peye yon machin 1500 dola pou l pote l. E, non, transpò an tou, transpò ki koute 1500 dola. E pou kraze kay la, paske te gen yon premye kay ki te la deja, pou nou kraze y, vye kay yo t ap dòmi ki te kraze a, pou nou peye kraze y, nou peye 800 dola pou kraze l. Nou peye machin, nou peye transpò machin ki vini anviwon 1300 dola. Èske nou la? E dezyèm transpò sa ki se frè taksi, swa pou desann avèk klou yo, epi pou pran lòt materyo, nou peye egzakteman 1300 dola pou taksi, frè de taksi. Sa vle di m rantre ladan l tou. Pase moto m nan, m pa konn wout la byen, m pa vini sou moto m nan. Tòl, n achte 6000 dola tòl. E tòl, efektivman. N achte pou 6000 dola tòl. Èske nou la? N achte pou 6000 dola tòl. E pou pote tòl yo soti kote Bensy al achte tòl yo, nou peye 300 dola. Ni pou poto tòl, pou pote poto tou, eksetera. Bòs la. Bòs la, m te ka di w se yon èd li ban nou. Bòs la te di l ap pran anviwon 10 000 dola nan men nou. Lè nou pale avèk bòs la, nou pale avè l, bòs la di pa gen pwoblèm, l ap pran 4 000 dola, lè nou pale avè l, bòs la fè l pou 4 000 dola pou nou. E nou te di, nou te pwomèt bòs la, fè l toujou, si toutfwa ke gon ti bagay ankò, n ap ajoute l sou 4 000 dola. Paske li menm sèl ki fè tout la, li pran anpil brimad, oke. Pou fouye tou poto, nou peye 300 dola pou fouye tou poto sa yo atè a la. Èske n konprann? San konte lòt ti detay ke m pa rantre nan bidjè m te fè a. Oke, kounye a la n al vizite. Manmi ann ale non cheri. Ou santi w anfòm kounye a? Kot nou dòmi nan moman kay la kraze a? Sa se matla. Nou gentan gen kabann pou nou mete sou matla? E pa kabann non. Nou gentan gen bòks e avèk mat e fè. Nou gentan gen sa yo? Nou poko gen. Enben, mezanmi yo poko gen, si gon moun ki ta swete fè yo kado on bòks, on fè kabann, l ap vrèman. Se on 52 ye, pa sa? Wi. Ok, ann ale. Kamera, vini. Ok, sa se kay la. Èske nou la? Sa se kay la. Sa se tout espas la. Ok? Sa se pòt. Kòman l ouvè la? Konsa. Nou gentan prè pou n dòmi nan kay la la, wi. Ok, sa se kay la. Vini, Lesaj. Ok. Pa bliye lè m te vini la premye fwa manmi, se te yon kay kraze li te ye. Wi. Kounye a w alèz wi la. Wi. Ou alèz, ou pral dòmi byen. Wi. Sof ke ou poko gen bòks. Wi. Ou poko genyen fè kabann. Wi. Avèk tou si gen de twa moun ki ka voye kèk grenn rido pou li, lòt bagay ki t ap vrèman fè l byen. Ann ale. Manmi, tout sa yo se fenèt. Se de chanm kay plis yon galri. Yo pral dekoupe sa, pa vre? Wi. Yo pral dekoupe sa. Ok. Lè sa, jan n soti. N ap vini. Ok. Ann reantre ankò. Ann fè nan bò sa la. Manmi. Bon, m panse, manmi, e moun yo, yo fyè de travay mwen an. Wi. Ann ale Lesaj. La, moun yo pral byen repoze la. Vin moutre m kote nou t ap dòmi nan moman m kraze, kay la te kraze a. Lesaj. Ki kote nou dòmi? La. Nou dòmi la? Wi. Oh, nan kwizin nan? Wi. Oh. Nan kwizin nan nou dòmi. A ben, nou pral bon. Kay la gentan fin fèt, pa vre? Wi. Ok, sa se la moun yo dòmi nan moman kay la kraze a. Èske nou wè, mezanmi? E si n ap gade, sa se fouye dife. Wi. Yo met fouye dife yo nan kwizin nan yo dòmi. Malere. Ok? Lesaj vin byen pran fouye dife a pou moun yo wè. Yo pa panse e manti n ap bay, men li, ok? Sa se fouye dife moun yo, men kabann nan nan moman kay la kraze a. Se la yo chwazi dòmi an atandan, men kay la fini gras a Dye, sof ke gen kèk ti bagay ki manke e pou nou plafonnen, si gen kèk moun. Wi, efektivman, n ap manke kèk grenn fèy tòl pou nou bare e kèk ti kote. E Lesaj, nou pral fini la. E anfèt, manmi, m pral remèt ou lajan an. Nan lajan sa a, ou pral peye bòs. Ou pral peye bòs, men m pa kwè gen anpil k ap rete non, paske e m pa kwè gen anpil k ap rete paske e paske, kòman m te ka di l la, gen anpil depans ki fè, tòl achte, lòt bagay achte, planch achte, klou achte, epi tan dot materyo ki fè l jounen jodi a. Men, Dye mèsi, nou pi lwen ke nou pi pre. Paske aktyèlman la, se ti sa k rete yo minim, nou ka rete yon konbyen fèy tòl konsa? Nou ka rete yon 10 fèy tòl. Nou ka rete yon 10 fèy tòl, epi si n jwenn silotèks tou pou n plafonnen kay la. Ti kay la byen chita, fè yon kout zoom sou li non menn, pandan w lwen an la. Wè, ti kay la byen chita, galri a, si nou te gen lòt ti bagay nou mete nòmalman, e, ok, Lesaj, ann vire. M ap remèt ou lajan. Men lajan, m remèt ou l. M remèt ou lajan. Men li nan yon anvlòp, m remèt ou l, men li, ok. Sa se rès lajan ki rete. Ok. Ok, kenbe y manmi. Mèsi bokou tout moun. Mèsi bokou tout moun ki t ap gade nou. Kounye a la, ou pral di moun yo mèsi bokou. Malgre ou p ap ka site non tout moun ki kontribye yo, paske gen anpil moun ki kontribye, men m konnen m p ap ka dikte w pou w ta ka site non tout. W ap egzakteman di tout moun mèsi bokou ki rann aske jounen jodi a ou pral dòmi byen anba kay la. Paske lè m te vin la se gèp ki t ap mòde nou, se anba, kòman m te ka di sa, kòman, anba tè nou te ye, men gras a Dye la, nou ka fè nenpòt 20 tan la, n ap dòmi byen, kay an nou pa koule, bòs la pran sanl pou l fè l. Di moun yo mèsi, manmi, epi, e, Mèsi. Ou mèt ale. Kòmanse. Mèsi anpil pou tout moun ki fè eksè pou mwen, e men sa ki gen lide pou yo fè toujou, m pa konnen, e Bondye ki konn tout bagay. Men se anba tè prèske m t ap dòmi, jodi a Bondye fè m gras, tout frè e sè ki te kanpe pou ansanm avèk mwen kounye a, mwen gen kay. Mwen di Bondye mèsi ke m gen kay ay tout moun ki te fè m charit. E ak frè a ki te sot Pòdepè a tou ki t ap mache tou, m di tout moun mèsi. M voye mèsi a alawonnbadè pou tout moun. Ok, vwala. Moun ki ta swete fin kontribye pou n achte silotèks pou n plafonnen, oubyen si Gilbert voye matla, si gon moun ki ta swete bay yon bòks, oubyen ki ta swete bay tou yon fè kabann, l ap vrèman itil nou. Mèsi bokou tout moun, pa bliye pataje videyo a si tout fwa ke ou pa gen mwayen pou sipòte, epi follow paj la, fè nou rive a 100 000 followè avan mwa, ane 2025 lan rive sou nou, se sa objektif la. M panse si tout fwa ke gen moun ki t ap fè l, nou t ap fè l deja, paske travay sa m ap fè a, li pa gen pri, e m konsyan de sa. Mèsi tout moun ki t ap gade m, orevwa, pataje, fè yon lòt moun wè videyo a, fè yon lòt moun wè l, petèt ki ta swete sipòte. Wi, fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, ou mèt fon ti tann. Mèsi tout moun, orevwa, m ale.